tèt, man. Lari sa santi di nan menm la, mesye. Bon pwoblèm gaz k ap kraze nou la, e taksi m fè, nèg razè, epi sa k bèl la m gen 3 fi nan menm la pou m okipe. M pa wè sa m pral fè non nan moman la. Daphne, Dakenlove, Manmi Roseline, se yon pwoblèm wi. E m ta vle fè vi m, e m ta vle marye. E ak yon sèl fanm m ta marye. Jan m wè a genlè, se yon tès m pral pase yo. M konn sa m pral fè. Ban m tou rive kay Manmi Roseline nan, pètèt n a kwaze. Oh, kiyès ki rele m la? Oh, an bay Darline. Alo, sista, kòman w ye? M anfòm. Ah, m anfòm, wi, zanmi. M la, m ap gade w konn. Bay yo la. Mwen m pa janm wè w. Pwoblèm. Ok, m branche wi. Ok, cheri, pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò. Ya, ebyen n a pale. Dakò sista. Oh cheri. Depi maten m ap tann ou m wè w pa janm vini, sa k pase la menm? Ou konnen lavi a, li pa fin nòmal pou mwen. Ou konnen taksi m ap fè jis pou m ka fini kòb cheri, jodi a bagay yo pa bon menm. Menm gaz pa gen nan peyi a. M oblije fè ak. Ou deja konn sa cheri, fò w reziye w pou tann sa k ap vin pou ou a. E pa kounye a cheri m Men ou ta vini omwen ou vin pale avè m pou di m sa k pase, mwen menm m ka konn gen espwa epi m Pou m byen di w cheri se pa fòt mwen. Ok se pa fòt mwen, m pa twò gen tan. Sa vle di m ap boukle lavi yon lòt fason. Ou konprann? M oblije al nan makay la cheri pou m ka jwenn kòb pou m ba ou. Epi m te byen bezwen w, e lakay ou m te pral la kòm mwen kwaze w la. M pa konnen, fò n fè yon ti avanse paske m konnen nan lari a. M t ap eseye al gade, men m t ap rele w pou m di w sa kanmenm wi. Ou konnen m te gentan nan wout la, e pandan m nan wout la l rele m, m vin avè w m di w sa. Kòmsi pou kounye a m wè w vin pi bèl lè m ap gade w cheri, w anfòm. Lavi a, w pa ka twò lage kò w, fò w reziye w pou lè yo wè w, pou yo pa wè w yon dènye malèrèz ou ye. Ou konnen w pa gen pou ban mwen. Ok, m konprann. Men an pasan cheri, kòman manmi, papi, kòman moun sa yo ye? Yo la, tout moun anfòm, yo la, y ap gade. Fon ti vire m wè cheri. Oh, gade gwosè men nan men mwen cheri. Wi. Wi, an pasan cheri, m tèlman, se yon bagay ke m te pase vin di w la, m gen yon sipriz pou ou, se li jis m te vin montre w, m pa konnen kijan sa ou pral reyaji apwopo de sipriz la. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, ou di madanm ou, e menaj ou. Cheri, m panse sa ka ba w pwoblèm, m pa vle jis, m pa vle, ou konnen m renmen w anpil, m pa ta vle pèdi w cheri. Sa k pou ta ban m pwoblèm avè w? Kisa w panse k ka ban m pwoblèm avè w? Mwen konprann ou cheri, men ban m poze w yon kesyon, èske si tout fwa jis swa m ta andikape oubyen tankou m ta gen yon bagay ki rive m de mal, èske jis w ap toutan avè m? Ebyen, sa ka rive, se selon, m pa konnen. A men ok, silvouplè, mwen gen yon sipriz pou ou, m pa konnen. Men ok cheri, ban m sipriz la paske e mari m ou ye, depi w gen yon bagay pou di m, ban m. Ou konnen cheri, m pa konnen. M panse w konn li, men cheri. Kisa? Sa w gen la cheri? Sa w gen la? Antouka, mwen p ap ka. Kisa cheri, ou pa renmen m ankò? Èske ou pa renmen m ankò cheri? Sa k fè sa? Oh, kisa mwen ap rete? Al rete kay mèt ou, al jwenn manman w, pou manman w geri maladi w la, paske e pa mwen ki te ba ou l. Cheri, ban m di w. M p ap vin pran nan men w. E konsa w te di w renmen m nan, cheri, ou pa renmen m tout bon vre? Oh, enmen renmen an e pa sa l ye non. Renmen an e pa sa l ye. Antouka, men. Ou wè lavi? Moun ki renmen w lan ap toutan asepte w avèk tout defo, tout kalite w. Domaj, Manmi Roseline, m gentan wè l pa t renmen m tout bon vre. Kounye a m rete de. M pral tyeke Darkenlove pou m gade reyaksyon l osijè de tès la. Sa fè yon premye. Manmi Roseline pa t janm renmen m vre. Jenny Flo. Ap gen menm. Ah, ou pa wè m pa tcheke w pou feyton an menn. Ou konnen m tèlman bizi menn. M pral kay mennaj mwen la menn. Se sak fè m pa p wè menn. M panse dimanch si Bondye vle m ap sou ou paske pou jodi a la m vrèman okipe. Paske m gon tès m ap pase mennaj mwen yo. Konprann? Ah men lè m tounen epi m ap rele w epi m ap di w kilè m ap vini. Men dimanch m ap vin kote w men m ap ba w lè a jis pou n ka regle pou nou choute feyton an. Ok? Dakò. Oh, kèt! M rive Canada Kingdom la la. M al gad kijan l ap reyaji. Oh, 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 oh. Bonswa cheri, kòman ou ye? Anfòm. Jis kote m te vin la, m te vrèman bezwen. Ah, ok, talè m ap vini m al chache. Amen. An pasan cheri kòman w ye menm? M anfòm gras a Dye ou menm? Ah ou konnen nou la n ap boukse ou konn lavi a pa fasil pou moman. M konn sa deja. Men apre sa kòman e manmi e papi? L anfòm epi ou bò kote paw. Ah ou konnen, li pa menm vle m vin la non. Bon e pandan m ap vin la jis m pale avèk yon zanmi m gen randevou avè l pou m t ale fè yon, m al choute yon feyton pou li. Kounye a menm kote a la m di l dimanch l ap posib, pou jodi a l p ap posib. Ah ok pa gen pwoblèm. Aprè sa w regle kòm aktivite. Pou m byen di w cheri, m pa alèz paske pwoblèm gaz la, ou konnen e taksi m konn fè, jis pou m ka jere w, li pa fasil pou mwen menm non. Ah ok, pa gen pwoblèm. E fason yon jou ap vin pi bèl, gade ti figi m. Ah ou konnen, ap degaje m, ou konnen, ou sou kè m tou. E vre cheri, an pasan bae, se yon sipriz ke m gen pou ou k fè m pase la. M pa konnen. Sipriz? Wi cheri. Ki sipriz ou gen pou mwen konsa ou fè kè m cho? E vre ou ta renmen wè l. M ta renmen wè l. Men cheri m pa vle jis. Ban m poze yon kesyon avan ke mwen ba w sipriz sa. Èske si tout fwa si m ta rive m fè yon maladi, swa ke m ta fè aksidan, ou konnen se e taksi m ap fè nan lari a, èske w ap toutan avè m, èske w ap toutan renmen m? Ou fè yon aksidan? Non sa pa non. Ou fè yon aksidan, yon aksidan ou fè kòman pou m pa wè w m pa renmen w. Cheri, anben pa gen pwoblèm. Ou gentan fè kè m cho la epi sipriz la sa. Ok cheri. Ann relax. Ok. Sipriz la se ke ban m jete ti wòch la. Ou konnen avè l m te frape kay la. Se yon bagay ki vrèman fasil pou li cheri. M pa ta vle l ba w pwoblèm. Menm si ok l pa ba w pwoblèm. Non l pa ban m pwoblèm, yon sipriz ou di l ban m. Kòman pou l ban m pwoblèm? Ou konn sipriz? Anben ok cheri. M panse w konn li. E kaka sa w fè m la? Sa w fè la cheri? Sa k ap bon la? Ou fè sida pou mwen, e sipriz sa w te sere pou mwen an? Sa k ap bon la cheri? Ou pa, e pa, ou pa t renmen l tout bon vre? Ou fè sida ou pral dèyè moun ki fè sida, kenbe sa mwen m ap vini tann mwen la. Lavi se konsa. Moun nan di w li renmen w tout bon vre, men se lè w pase l yon tès. Se lè sa. Ou serye ak sa w fè a? Bon m pa serye ankò, ou fè sida e ban mwen pou pote, al pote l ba moun ou konn lanmen an. Anben ok. Mèsi. Sida, kounye a ou vin pote sipriz la. Pandan ke mwen menm mwen Vin pran sida, kounye a m pral pran lanmou, m pral aksepte avè w. Ou t ap sida, w chèche moun ki te ba w sida w la monchè. M panse m rete mezi Daphne la. M panse la dènye chwa. Paske m pase kay 2 nan mennaj mwen yo deja. Yo tout refize m. M ret yon sèl. Bondye papa. M nan men w. Paske m vle gen yon moun serye. Jis pou m fè vi. Mache. Daphne chérie. Baby! Mon amour, sa k pase? Anfòm, cheri. Kòman w ye? Poze. Poze m. Sa k pase? M te jis bezwen, ou konnen. Se yon sipriz ke m gen pou ou, m pa t vle ba ou l nan telefòn, m te vle jis vini alèni, jis pou w konprann. Oh wi! Epi, w ap rantre oubyen w ap chita anba galeri a? M panse ou konnen l fè cho, ou konnen m t ap mache nan solèy la. M panse m ka ret la wi, m alèz. Mete chèz la. A men ok cheri, m ap tann ou. Kòman w ye? Ah, anfòm cheri. Di m sa w fè, sa w regle. Pou m byen di w cheri, m p ap kache di w. Lanati vin tèlman vire kont mwen. Senpleman, pwoblèm gaz la, alèkile ki pa fasil. E sa k fè m pa fasil vin kote w. Ou konnen lontan lè n te fèk ansanm, m te konn toujou vini. Men èske se sa vre? M panse gen bisiklèt. So, ou ta pran wout lan a bisiklèt oubyen ou ta pran wout lan a pye? A, pou m di w cheri, bagay yo tèlman pa fasil, bisiklèt tèlman ap vann chè, m oblije menm. Sa k pi rèd la menm, pa dat ki tèlman difisil menm pou m achte pou m fè plan pou m. Men bebe, ou ta fè yon sakrifis. W ap sakrifye w pou yon moun ou renmen epi yon moun ki vle w tou. Cheri, m konnen ke w vle m. E sa k fè jounen jodi a m chwazi vin avèk yon sipriz. M konnen sa ka rive sipriz sa gen dwa brize kè w. Men m oblije kanmenm. Jis, m pa konn kijan w ap santi w. Men avan tou, ban m poze w yon kesyon. Kòm ou di m ke w renmen m avèk tout kè w. Ya, tout mwen menm. Men èske si toutfwa jis yon bagay ta rive m ki mal, swa ke m ta paralize yon kote, m pa menm ka travay jis m ta founi w kòb pou m ta fè w bèl, jan ke m wè w kounye a, èske sa p ap yon pwoblèm jis pou mwen? Non. Malgre tou, kèlkeswa jan sa ye, ou pou mwen deja. Mwen konprann ou. Toujou ret ansanm avè m. Mwen konprann ou cheri. A men, ok. Mwen chwazi ba w sipriz la, m pa konnen. Oh wi, ban mwen. Kè m cho! M konn sa cheri. Men m pa ta vle pou sa ba w pwoblèm. M ap oblije kanmenm. Non, kè m cho bebe, ban mwen l! Ok manmi, arrête de pleurer. Ya. Cheri. Pa enkyete w cheri, ou mèt ban mwen l, ban mwen l. Ban m sipriz la. Ok cheri. Dakò, mèsi. Bebe? Cheri. Sa m wè la? M panse sa. Pa di m, oh, genlè ta sanble mwen nan rèv. Hein? Cheri, ban m di w, ou pa menm bezwen kriye. Sa ke w wè a se verite ke l ye. Ki reyaksyon w? Èske w ap kite ansanm avè m? Oh, cheri, ban m. M te pwomèt ou sa. Bon kou move, bon tan kou move tan, m ap toujou la pou ou. Mèsi cheri. M ap toujou la pou ou. Sa vle di w aksepte ke ou se moun pa m nan? Wi. Wi, sensèman. M panse w ka wè m ap ri, an menm tan w ka wè m tris. Non bebe, fè kè w kontan, mwen la pou ou. Cheri ban m di w, mwen t ap viv nan manti ansanm avè w. Jounen jodi a m vle avwe w tout verite. Pandan ke m te avè w, ou te gen 2 lòt fi deyò. Men jounen jodi a m te vle pase yon tès. Youn te rele Da e Manmi Roseline. Dezyèm nan ki se Black and Love. Li menm arive. Kaka sa w fè m la? Sa w gen la cheri? Sa k ap pran w la? Ou fè sida kounya w e sipriz sa w te sere pou mwen an? Ah sa k ap pran w la cheri? Ou pa e pa ou pa t renmen m tout bon vre? Ou fè sida w pral dèyè moun ki fè sida w kenbe sa aprè m ap vini tann mwen la. Se lè sa. Kenbe sa kòm sipriz wa tande. Men jounen jodi a m te chwazi se ou k twazyèm moun nan pou m pase tès la. Ou serye? Wi cheri. Mwen pa fè maladi a tout bon vre. Men m te vle chwazi pase tès la pou m wè kiyès ki renmen m tout bon vre. Oh bébé, j'aime ça. Mouah. Mèsi anpil cheri. Mwen gen yon lòt sipriz pou ou. Èske ou ka ban m 2 minit jis pou fèmen zye w silvouplè cheri? Oh my God. Yeah. Ok. Kè m cho. M pa ka tann. Bebe, mwen vle ke w ouvè zye w pou gade m. Cheri, ou pa bezwen pran tan. Jounen jodi a, mwen vle ofri w tout kè m. Èske se vre? A wi, se vre cheri. Mwen vle ke ou se moun pa m nan pou tout vi m. Etènèl. E, jounen jodi a, mwen pa pral nan pale fransè epi m pale anglè jis pou m fè w santi ke w renmen m. Men avèk jès sa jounen jodi a, mwen prè pou m remèt ou sa. Silvouplè. Silvouplè.